Dakò. Ba nou yon pwochèn fwa. Yon lòt fwa. Oh, sa m wè la? Cheri, pa m la. Kwa sa m ta wè e sa? M kite frè m grangou lòt bò a, k ap soufri epi lè fini m ap pote bagay pou lè fini m wè w la ap anbrase. Kiyès ou ye? Yon zanmi. Yon zanmi? Wi. Yon zanmi lekòl mwen, m pa t janm wè l epi jodi a m kwaze ansanm avè l. M fin pale avè l epi m ba l yon anbrase paske m pa konn si m ap kwaze l ankò. So, mwen pa enserye. Yo pa enserye, yo ban nou yon akolad. M pa konn ki. Ou kwè sa m wè a se sa? Mwen dous, sa w wè a e pa sa. Kòman nou menm fanm nou fè pa gen konsyans konsa? M pa di w se yon zanmi. Se yon zanmi li ye pou mwen, pa enserye. Se yon zanmi li ye pou ou? Wi. Kounye a la mwen menm ou pran m pou makak mwen menm? Se yon zanmi lekòl mwen, bon m pa fè konesans avè l, ok? M pa nan pòl konesans, m ap tann ou lakay la. Se ki mirak mesye, konsa tou gen nè koupe l. Se pa se kap joure m ka joure non. Mèsi Bondye. Hey! Kaka voye. Hey! Map tann li vin a manje a mwen la. Fin manje manje a map di oh map wè kòman m ta lage yon vye nèg nan men. Fin manje manje a m bal pawòl m pran sou li m ale. Ta lage yon vye nèg nan men pou l ka kontan. Bèt sa pote tèt. Genlè manje sa nan tou. Oh Jesus! M pa konn fè manje. Malere a grangou m ap oblije ba li. Grangou nan dous pa bon. Ok. Jan plase plase paske nan dous pa. Mèsi Yòl. Mèsi. Yòl. Ouf, cheri, m tèlman santi m pa byen. Yòl. Kòman bagay yo ye menm? M la wi cheri. Hey. Ou wè Yunede lòt bò a toujou. W ap travay, w ap fè tou sa k posib pou moun nan. Mande w kisa l ap chache nan lòt nèg ou pa konnen. W ap travay, w ap fè tou sa k posib pou li. M ap pare pou li. Pran m pou makak ap vin di m wi, e kondisip li se kondisip li. Sa di mwen oparavan sa te konn pase antre yo. M pa nan bagay konsa devan madanm mwen a pawòl kondisip mwen menm. Nan ki pawòl kondisip m te ye? Konnen l pral vin la, pral pase m nan betiz, pral pase men nan tèt mwen, m ap pare tann li mwen menm. M ap fè l kite sou moun. Anpil jenn fanm yo pran gason pou makak. Bèl nèg wi. Wi bèl cheri. Ou merite yon nèg Yòl. M pa nan nèg kounya cheri. Ou merite yon nèg. Non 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 m pa nan nèg kounya cheri. Ou pa ka fè konkou tou cheri. Non m pa nan nèg cheri jis son sitiyasyon epi tou manje a pa menm gou m wont wi. Pa di sa. Jezi papa. Ou pa fè konkou pou m la non. Dubens, ok, manje cheri, manje cheri, paske grangou se pa yon bagay ki dous, ok, se pa yon bagay ki dous, se pa yon bagay ki nòmal. Manje cheri pou gaz pa plen, ok. M mèt ba w ji? Oh! Mèsi cheri. Mwen va pran ti ji pou ou cheri. Jezi, oh Jezi. Wi. Ou wè bon fè. Li bon moun li menm. M pa t konn si Yòl te bon moun konsa non. Hey! Nan men genlè gen bon lè l jodi a. Se pou gon frè w, pou frè w la pa sansib pou grangou nan vant ou pou se lòt moun ki sansib nan grangou nan vant ou. Men non tou. Non, se sèlman. W ap manje tout? W ap manje tout? Manje tout non. M ap manje, m grangou. Manje cheri. Depi yè m pa manje. Lavi sa dwòl. Frè w la pa di w anyen? Kaf gentan pare m. Ou pa manje ankò? Manje ankò. Ou ta manje rès la cheri. Gaz mwen pare m. Ebyen ok, bwè non. Bwè. Ouff Jezi lavi sa son lavi ki konplike. Lavi a konplike Jezi. Zanmi. Ou bon Loubens? M bon wi cheri a, mèsi anpil wi. Ou anfòm? Ou sove lavi m la. Bon ou pa manje tout Doubens. Non ou konnen gaz gentan pare, lè m grangou ankò ma pase vin manje. Lè w grangou a fè m konnen tande. Mèsi anpil. Bondye ap remèt ou sa, menm ke mwen m pa remèt ou sa, Bondye ap remèt ou sa. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Fòk mwen remèsye Bondye epi tou nan sa m te ye, fòk mwen fè dwa mwen. Se ou Bondye voye yon bon nèg pou ou, Bondye fè. Non, mwen pa vle nèg kounye a Doubens, m pa vle sa. Non, ou gen dwa pa vle l kounye a. Non, m ap mache sou konsèy Bondye pito. Ou merite yon nèg, ou merite yon nèg cheri. Ou merite yon bon nèg. Ok. Doubens pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil, m pa rete tou non. Pa gen pwoblèm cheri. Kenenpòt lè. Kenenpòt lè ou grangou ou mèt frape pòt mwen dakò? Pa gen pwoblèm non, pase bòn apremidi. Dakò. Mèsi anpil cheri. Dakò. Gason te byen grangou sa, kwa se wont li wont li pa vle manje Jezi. Bon sa manje a gen la li di gaz lan pare. Jan m soti la. Kote m te kite w? Men son zanmi w konn di w sa deja. E pa t la anndan m te kite w? E pa t la m te kite w? Wi cheri, se la w te kite m. Mwen, kòman mwen kite w anndan pou 1, pou 2 w gentan deyò, sa w ap chache deyò a? Cheri mwen kouche m wè w pa janm vini, m panse se yon bagay ou gen epi pandan m fè sa m sòti deyò a, epi m kwaze ansanm avèk zanmi m nan m gen lontan m pa t janm, e kondisip mwen ye pa anyen serye. Kondisip ou l ye? Kounye a w ap vin di m se kondisip ou l ye, poukisa mwen pa avè w ou pa t esplike m ou te di m gon kondisip ou? Se kounye a w ap vin pran w ap di m se kondisip ou. Men cheri tout detay sa pou m di w. Sonje m pale w m di w devan madanm mwen m pa nan grenen avèk vakabon mwen menm. M repete w sa deja. Tout detay sa yo pou m te di w, pou m te di w, oh valè kondisip mwen genyen. Poutèt m ap travay di anpil pou m okipe w. Si w wè ou santi m pa ou pa kapab ansanm avè m, mete m atè, pran rad ou anndan bout kay la, pran lari a pou ou. Cheri se kondisip mwen ye, se pa anyen ankò. M pa nan, pa pase m. Kwè se manje a pa gou epi li pa vle manje Jezi eeyy pwoblèm papa m bal ji m bal manje m bal salad kwè se pa gou l pa gou li pa vle manje epi m sove lavi l kanmenm Bondye a beni m paske sèl Bondye k konnen paske li di bon gaz mwen pare l sa manje a gen la sèl Bondye k konnen m bal lavi sa sèl Bondye k konnen. Cheri son zanmi l ye pou mwen, m pa di w sa deja? Son zanmi? Kondisip mwen, ou pa konn ki kondisip tou ou pa gen? Di m. Se gason m ye, m konn gen kondisip men m konn kijan pou m jere amitye m ansanm avè w. Ou menm se fanm ou ye. Men kisa w te wè m t ap fè ansanm avè l? Pa pale w wè m ap pale ansanm avè l? Lè m parèt la m wè w ap pale ansanm avè l ou prepare avè l, kijan m fè konn kisa t ap pase ou prepare avè l? M kache bèl manman dan yon pye bwa m ap kontwole w. M wè l nan ba w akolad l ap anbrase ansanm avè w. Li fin pale ansanm avè m, epi li prale. Mwen pa konn depi kilè m ap wè l ankò. Mwen jis anbrase l, e pa anyen ankò. Pa anyen serye. Nan ki anbrase w te ye ansanm avè l? Men se yon zanmi li ye pou mwen, li te konn ede m anpil. Nan ki fason li te konn ede w la? Li konn ede m cheri. E kondisip mwen. Nan kisa l konn ede w la? Li konn ede m travay matematik, e pa yon bagay m te konnen byen, li menm ki ede m ladan l. Li konn ede w travay matematik? O Jezi. An, konnen lè w travay matematik. M pa di w gon bagay, m pa di w gon bagay w ap sere m wi, w ap sere w pa vle di m. Cheri, si te gon bagay serye m t ap di w. Epoutan, si m ta pral gon bagay serye nan lari an, kote tout moun ap pase an. Chonje ke mwen pale w, mwen di w m pa vle w nan pawòl avèk vakabon deyò a. Ebyen oke cheri, sa pa pou fè ankò. Kòm se kondisip mwen m te ye, ou pa asepte, mwen p ap fè sa ankò, oke? Ou kwè, ou kwè w p ap fè sa vrèman? M pwomèt ou. Enben oke cheri, kòm m te fache, ou te fè m fache poutèt li pa bèl vrèman, m kite w anndan nan kay la, lè m gade m wè w gentan nan chemen an. Mezanmi! Si m pa kouri bay, si m pa kouri bay manzè rès manje a m vomi anndan. Ah! E pou kòz limena yo menm yon manje yo pa konn fè menm? Mezanmi! Ah sa pa lage bèl pou kòb. Eh eh. Sa a m resi pap bay sa vag pou l pa fè zen. Sa ap toujou fè zen. Mezanmi! Eh! Boule m koze sa m pa, m resi pa ka kenbe sa pou kòm. Sa ap resi fè zen. Ah! Ou pas bèl yo pas limena yo menm yon manje yo pa ka fè non. Kaka. Ah, Benito! Men, ki bò sot bay la menm? Monchè, lakay la m soti la menm, m pral kot yon patnè m anba a la menm. Monchè, kite m di w yon bagay ki rive m menn. Sa k rive w la menm? Monchè, se pa bagay pou m ta bay nou men mwen sa. Monchè, m pa ka kenbe sa pou kò m fò m ta di w sa menm. Sa k rive w la menm? Monchè men, depi yè m gon grangou bare m baz. Yè m. Ou konnen m renmen w. M ap toujou bat pou m fè tout sa k posib pou relasyon mwen menm ansanm avè w pa kraze ok cheri. Pa fòt mwen ki fè m te fache ok. Wi ok m panse ou padone m. Padone w. Padone w men piga w fè sa ankò non m pa dakò non. E kounya cheri ou padone m? Bon m padone w cheri men fò w pa pede fè sa ankò. M pap fè sa ankò. Vrèman? Vin jwenn papi. Chak jou m pale w m di w piga w fè m bagay m pa vle. Ou toujou ap pede fè m yo. M pa fè w anyen ki grav pase sa. Vrèman? Wi. Si w pap fè m sa bo m. Ou pap fè sa vre? Non. An menm tan cheri, m achte yon bèl ti kado pou ou wi. E vre? Wi. Kote? Oh, mèsi. Ou konn sa m renmen avè. Vrèman? Mèsi anpil. Ebyen ok. Konnen m renmen w. Se nèg yo te gentan fache a. Jezi. Kiyès sa? Se Rey wi. Rantre non! Bonswa madam Yoldy. Kòman w ye cheri? Sa di m anfòm wi. Chita non. Ok mèsi. Gen kèk jou m pa wè wi. Ah nou pa wè vre non. Ou konnen sa fè lontan hein. Wi. Apre sa sa w regle menm? Mwen la pitit la bon. Mwen la. Ah pou byen di w madam Yoldy m mèt di m pase tchek ou la ni e pa pou 2 rezon ni e pa pou 3 rezon. Kisa l ye la cheri? Yon ti pwoblèm gen la pase m konnen ou menm nan zòn nan se ou menm ki pi bon moun jis pase kote w la pou m wè sa w ka fè pou mwen. Hey, sa l ye la Jezi? Pale non. Pase se yon 500 reais.